My name is Wanda Tima from L'Union Suite, mwen nan mitan Kafou a. Abone, subscribes nan chanel YouTube Mitan Kafou a. L ap bon pou ou. Ebyen, n ap salye tout moun ankò. Non pa mwen se Marc Lubin. Ou nan Mitan Kafou a. Mitan Kafou a se podyòm pou tout Ayisyen òdinè ki eksepsyonèl nan sa ke yo fè chak jou. Ròl modèl nou se Wanda Tima. Rasin li Okap. Yon Ayisyèn natif natal. Li grandi nan Turk and Caicos, presizeman nan Grand Turk. Li gen yon BA nan journalisme public relation. An 2011, li kreye yon jounal ki an liy ki rele L'Union Suite. E fò m ajoute ke espesyalite l nan mass communication, li gradye nan high school nan Dillard, li pase nan inivèsite ki rele Bethune Cookman, li travay pou BET, li te travay nan stasyon de televizyon Orlando avèk Daytona, epi an 2011, kòm mwen te di, li fè yon jounal ki rele L'Union Suite, e li pral eksplike poukisa tout bagay sa yo fèt, e li fè valè nou antank Ayisyen, e tankou m di, jodi a n ap valorize l nan mitan Kafou a. Envite nou, se Wanda Tima. Rasin ou se Okap. Wi. Ou grandi an deyò de peyi Dayiti. Wi. Men sa pa anpeche ke w kole avèk kilti ayisyèn, ou prezante Ayisyen toutan nan L'Union Suite. Wi. Men sa ke m ta renmen, èske w ka pale nou de anfans ou? So, sa m toujou di, gen anpil moun ki pa konnen sa, si w pa pale ak m deja, ou just wè L'Union Suite, ou pa konnen background poukisa m te kòmanse L'Union Suite. So, wi, m grandi Grand Turk, men nou pa t pale kreyòl. So, tout nou kat timoun, nou pa t pale kreyòl, nou pa te janm ale Ayiti. M te ayisyen, men m pa t konnen kisa vle di, like, kisa k ayisyen an. So, e pa kon wè culture a te gwo konsa nan kay, nan fanmi lan. Manman m te gen yon bagay, menm bagay ayisyen, ale lekòl, n ale lekòl, n ale legliz, nou retounen lakay la, that's it. Tèlman fè byen nan tès sa yo ban m lan, m skip on grade. So, m vin, m te dwe pou m kwè nan sixth grade, m vin nan seventh grade, kounye a m vin kòmanse high school at 12 years old. M ale nan kolèj a 16 an. A 16 an, ou gentan fini Fini high school la e kolèj, yeah. Ou al nan kolèj. Yeah. Sa vle di ou se yon moun ki te ekstrèmman entelijan. Wi, m te, menm si manman ap di, m toujou t ap fè frekan avè l. M te renmen li, m renmen learn, m renmen aprann, m renmen, like, moutre lòt moun bagay m aprann. So, m te konn toujou renmen lekòl. Nan pitit manman w yo, se nou kat, pa vre? Wi, mwen premye. Èske se ou premye? Mwen premye. Sa vle di ke tout lòt yo ap gade sou ou? Wi, wi. Ok, sa vle di ke ou se yon dezyèm manman pou yo? Yes, so ou deja konnen. Ok. Lè manman w rantre avèk nou isit Ozetazini, e ki jan de metye ke manman w te genyen? Manman m pa janm travay pou moun. Depi m piti, m poko janm wè manman m travay pou moun. Manman m se yon seamstress. Jis kounye a, li fè rad. Ok. Depi lè nou timoun piti, jis kounye a, se sa l ap fè. Se yon kouturyè ke li ye. Yeah, yeah, self-employed. M poko janm wè li travay pou lòt moun. Sa vle di ke tout rad ke w mete, tout bagay. Depi ou wè m mete yon bagay byen bèl, ou konnen se Yvose ki fè l. Ki fè l. Yeah. Ok. E sa, e ki sa manman w aprann ou kòm valè, as value, anndan kay la, ki pou pèmèt ke w vin moun ke w ye jodi a? Yo, manman m te toujou di m, especially paske se mwen premye, li te toujou di m konsa, pi gwo responsibility m gen la, nan lavi se sibling m, frè m ak sè m. Li di tout sa w ap fè, se ou menm y ap gade. Si yo fè mal, se sou ou ye. Li di, si w ale devan one step, ou pote yo avè w, pa janm kite yo dèyè. Make sure ou, tout bagay w ap aprann, ou toujou return it back to them. Kounye a li te di konsa, si m pa la yon jou, se ou menm y ap toujou gade. So, depi lè nou piti jis kounye a nou kat, best friends. Like, nou tout best, best friend. All four of us ale high school, college. Mwen ak ti frè m self-employed. Ti frè m gen business ay tou. Sè m nan lekòl kounye a nan grad school, l ap al nan law school. Lòt frè m gen business ay tou. So, li te, pou mwen, li te toujou, manman m te toujou di m konsa, the way moun wè w, se jan w represent tèt ou. Reprezante tèt ou. Yeah, so, si w ap fè tenten, moun ap treat ou konsa, and li te toujou teach mwen kon wè, pa complain pou anyen. Si w vle yon bagay, ou ka, pa gon bagay nan lavi ou pa ka fè, pa gon anyen ou pa ka fè, pa gon anyen ou wè yon lòt moun gen ou pa ka gen, men se ou menm ki pou leve chak jou, you know, al chache pou tèt ou. Nou toujou ap anmède manman m, nou di yon jou konsa, n ap bay yon boutèy kremas oubyen yon diven pou nou wè l bwè. Like, manman m se moun, Li pa nan jwèt, li straight. L ale li legliz a, li pa nan bagay, ou p ap lese, ou p ap koute kenenpòt mizik nan kay a, men nan menm lè a tou, li pa kon strict, kon li pa kite w enjoy, l ap kite w enjoy tèt ou, men li pa nan rans avè nou, grann an m, you know, marenn an m menm jan. Jis kounye a, pa gon fèt chak ane, nou tout yo konsa avè nou tout, a minwi. Depi minwi, m pa care kote nou ye nan peyi a. Nou konnen manman m ak grann an m ap rele nou a minwi pou fèt an nou, yo toulède ap priye, ou just chita ou tande yo priye, minwi kounye a y dòmi. Men èske nan travay ke w ye a, sa pèmèt ke w ale an Ayiti souvan? Yeah, I'm Ayiti like all the time. E kisa w aprann? Sa w aprann nan liv la se youn. Yeah. Men rantre pou kapab wè Ayisyen ki nan diferan kwen nan peyi a. E kisa sa reprezante pou ou? Pou mwen, mwen, from premye fwa m ale Ayiti, premye bagay m learn Ayiti lè m premye ale, i one thing lè w ap li nan liv oubyen w ap tande moun ap, you know, di w bagay nan radyo oubyen nan news. Men experience kanpe Ayiti ake moun Ayiti se yon lòt bagay, pa gen okenn moun ka really explain si w pa ale. Ban nou ti detay. Yeah, so pou m sonje premye fwa lè m t ale. Se te ki ane? 2013, yeah, li t ale. M t ale kounye a, nan premye semèn m sonje, m te deja kwè, paske even ak tout bagay m tande, ou tande, oh, moun grangou, moun sa, moun sa, moun sa, so ou deja, w ap rantre nan peyi, ap di tèt ou, oh, depi m desann avyon, kè m ap fè mal, kè m ap kraze pou moun. M sonje premye bagay m te wè, depi a 6 è maten, tout moun gentan leve, you know, tout madanm yo nan lari, ap prepare timoun a yo, timoun yo bèl, inifòm pase, ba afè a yo nan men yo, y ap ale lekòl. Menm moun, menm sa ou wè ki pa gen anpil, men yo still represent tèt a yo an jan. Paske yo pa gen anpil lajan, i pa chanje jan, you know, yo represent tèt a yo, men timoun a yo ye, lè w wè y ap mennen timoun yo lekòl. Madanm yo leve byen bonè, y ap travay, gason y ap travay. Like, ou pa wè moun just kanpe nan lari, ap just mete men yo deyò, mande w pou anyen. Tout moun ap travay. Like, menm si yo pa gen, i pa chanje, you know, ki moun yo ye. Yo gen anpil self-respect, yo gen fòs, yo gen, you know, yo respecte w, yo ap travay, e pa just, ok, mete nan bouch an. Se pa sa k ap pase. Men lè w gade bagay isit, ou kwè se sa ye, lè w Ayiti, tout moun ap bezwen. Wi, moun yo, lè w desann, yo vle w achte bagay, yo vle w kanpe nan, e pa sa w fè lè w ale tout konprann lòt kote. So pou mwen, sa se youn nan premye lesson m te learn. Moun Ayiti se pa chita kase kè, feel bad pou yo. Yo pa mande pou senpati a moun. Y ap fè sa yo gen pou yo fè, menm jan, even though bagay yo jan ye a. Kounye a, yon lòt bagay m vin an, lè w kounye a, especially, you know, Haitian Americans. Gen anpil nan nou ki konnen n ap wè Ayiti, n ay sove, n ay fè sa, n ay fè sa, n ap ede, n ap bagay, n ap bagay. Kounye a, yon lòt bagay m vin realize, tout moun konnen yo konnen sa moun Ayiti bezwen, men pa gen moun ki mande moun yo anyen. And one of the first lessons m te learn, m sonje lè te gen Hurricane Matthew, nou te ale Ayiti, nou te ede moun yo. Premye semèn lè li te pase, nou te Aken, yon bann lòt kote bò Aken, nan South, nou te ede yon bann moun. Kounye a m sonje lè sa hurricane nan fin pase, kounye a nou pote rad, nou pote sa, nou pote tout bagay sa yo. Kounye a nou mande yon bann nan medam yo, nan medam yo, nan manman timoun yo, si ou te gon bagay kounye a ou te ka, ou ta bezwen, kisa li ta ye? Kounye a yo di inifòm. Kounye a m sonje nou tout gade. Pandan ke yon siklòn fin pase. Yon siklòn fin pase, yo pa gen manje pou yon semèn. Nou premye moun ki pote manje, medicine, bagay pou moun yo. Manman yo di inifòm, paske timoun yo pa gen inifòm pou y al lekòl. Lè sa, lè moun yo di w sa, èske ou pa panse a manman w? Yeah. E kisa w di tèt ou? Non, m sezi, m di, wow. Like, sa just moutre w, like, pou mwen m vin wè biggest misconception nou gen, se nou tout, Sa ke anpil moun pa konprann de Ayisyen. Tout moun kwè nou konnen sa Ayiti bezwen, men nou pa chita, nou pa pale ak moun yo, nou pa nan shoes a yo, paske pou mwen, m ta kwè m ta mande pou yon kabann, manje, medicine, men gad kote tèt a, paske pou yo, pou mwen, m pran kon wè, no matter sa k ap pase, yo konprann se timoun yo ki tomorrow, se yo ki avni peyi. Right. So, no matter kisa k pase nan lavi, m bezwen timoun nan, m gen opportunity, m bezwen yo gon future. And sa se pi, sa ki pi enpòtan nan, ki te nan tèt a paran yo nan lè sa. Kisa w ta di yo pou yo ta fè? Premye bagay, ase kwè nan tèt an nou, pa pale kreyòl la oubyen pa pale franse or whatever yo vle pale nan, yo pa bezwen, paske yo isit fò yo pale anglè. It's not true. Paske menm nan lekòl, jis kounye a, yo fè w aprann yon bann lang anyways. Kreyòl ka pa ladan l, men yo fè w aprann yon bann lang. Why? Paske plis lang ou konn pale, se plis value mete sou ou isit. And w ap gade kounye a, lè w al travay, si w mete kreyòl, franse oubyen kenenpòt lòt, ou gentan depase yon bann moun nan djòb kounye a. Like, m sonje lè m te premye m travay yon kote, kounye a yo di konsa, yo mande m si m pale yon lòt lang. Lè sa m pa t konnen kreyòl, kounye a m di, why? M di nou bezwen pale de? Yo di, yes, ou pale de, l ap pi bon pou moun yo hire w. M di, wi, wi, m pale kreyòl, m pale kreyòl. Lè sa m pa t pale kreyòl. Kounye a m di wi, so yo di ok, yo pa mande m kesyon, yo pa pale kreyòl. Kounye a m sonje yon lè yon bagay vin pase, yo pote yon fi ayisyen kote m pou pale avè m, m pa t ka pale ak fi a. M di woy! And moun pa wè sa, like, menm nan travay, it's good. Si w pale more than one lang, si timoun nan yon timoun 2, 3 an, 4 an, 5 an, y ap pale anglè, kreyòl, franse, se moun yo gade sa kon se yon big deal, timoun yo special, oubyen yo smart, yo. So, m pa konprann, like, too much poukisa paran yo pa, you know, like, moutre timoun yo pale kreyòl ou mete value ladan, paske it is. Abone, subscribes nan chanèl YouTube Mitan Kafou a. L ap bon pou ou.